Se just Boston n ap met sou map. Paske tout state gen djaz pa yo. Tout city gen djaz pa yo, Boston, nothing. Bon, nou menm. So si n ap target vil, e vil la n ap target. M p ap target anyen ankò. Ki dezyèm pati kesyon te di? Se te sa? Nan premye an se te ki djaz ke w ap target, epi dezyèm nan se e piblik lan, kòmsi kisa ke w ap chache, èske se jèn, èske se old time? Bon, jan m te di l nan albòm nan, albòm nan gen pou tout moun. Li gen pou tout moun, jan m te di talè a, sorry, gen pou tout moun. Lavi n ap chèche, se pa granmoun sèlman k chèche lavi, se pa timoun sèlman k chache lavi, se pa jèn moun sèlman. Se tout moun k ap chèche lavi. Bon, dayè depi w fèt, bon mwen menm depi m fèt, depi manman m pouse m, m ap chèche lavi, m pa bezwen di w. Depi m soti, m soti m fè wa! Sa vle di, ey, m te grangou, m vle manje, m vle tete, m ap chèche lavi. Li pou tout moun. Ok, sa vle di tout moun ka relate to this album. Mèsi. E nou gen yon jounalis ki gen kesyon pou l poze, se Elrich Dorilas. Bonsoir monsieur, kòman nou ye? Trè kontan m la. E felisitasyon. Kesyon ke m gen pou nou se, nou wè nan ti mache mizik ayisyèn nan gon enstabilite ak jèn gwoup yo. Yo sòti albòm, anpil dèfwa, albòm nan pa menm konn fè 6 mwa oubyen 1 an, gwoup la kraze. Nou menm yon jèn gwoup, 2 zan e demi, kisa nou mete kòm, ka di baryè pou n anpeche sa rive nou, kòm yon gwoup ki a Boston, ki leson tou nou aprann de anpil gwoup ki te Boston, ki kraze, ki pa egziste ankò, pou nou menm, pou n kapab jere gwoup la, jan n di nou pral reprezante Boston nan map la. Bon, mèsi Elrich Dorelas. Ankò, m pa t wè w talè a. Mèsi, e sa fè m pa t site non w. Thank you. E kesyon an tèlman bèl. Monchè, li mande reflechi. Paske jan m te di l talè a, pou gen 10 nèg, 11, 12, 13 nèg ki gen diferan karaktè, li pa, pou dirije l, li pa fasil. M garanti w la a, nan kantite moun ki gen la a, si gen 100 moun la a, ou mande yo ki koulè mi sa a la, gen moun k ap menm di l wouj. Gen moun k ap di l blan. Gen moun k ap di l nwa. Sa se pwospektiv moun k ap gade l la. Men finalman, kòman ou menm ou kapab mete ou menm ki poze kesyon an nan yon plas pou w konprann pou ki rezon k fè l di l wouj oubyen nwa la? Sa trè enpòtan pou evite diskisyon antre nou. Jan m te di l talè a, nou konn fè inèdtan n ap repete, n ap diskite de yon grenn brik. Men finalman, nou pa janm goumen, nou pa janm diskite kote ke nou kite diskisyon an rive nan yon pwen pou l fè nèg la fè konnen di a bon, m vire do m m ale. E dezyèm bagay sè ke nou tout ki la a, se zanmi nou ye. Tout nèt. Se zanmi nou ye nan yon sans kote ke djaz la se pa nèg m al pran Miami oubyen New York vin jwe avè m ke m pa konn karaktè l, li pa konn karaktè m, nou tout la la a konn karaktè lòt. M konn sa pou m fè misye kòmsi pou m fè l fache. M konn pwen fèb li, m konn kisa pou m vire pou m tweet pou m fè l fache. So dèfò nèg yo konn menm bagay avè m tou. E nou tout ap travay pou menm vizyon an. E nèg ki te kraze gwoup ki te fèt deja yo, bon, m pa konn sa k te gen nan mitan yo k fè l te kraze, e m ta swete ke tout nèg ki bò kote m yo tou, yo kapab tolere gen sajès lakay yo menm jan ke mwen menm m ap bat pou m gen sajès lakay mwen, pou m tolere yo, e pou yo menm yo kapab tolere m tou, pou nou travay pou yon sèl, pou nou gen yon sèl vizyon ke se fè mizik la rive kote n vle l rive a. Pa konn si m reponn a kesyon w lan, but kesyon w lan te long anpil. Petèt m gen dwa manke yon bagay. Si m pa reponn li, gen ladan m pa reponn, ou kapab poze m sa m pa reponn. Jacques. E sou moun k ap poze kesyon e sou live yo, gen yon moun ki mande èske Klasik genyen yon manadjè e ki la pou pran e ki ka book djaz la? Wi, Klasik gen manadjè. E manadjè Klasik, li pa avè nou kounye a la. Li pa isi nan moman. Li vwayaje pou l al fè pwomosyon pou djaz la. Aktyèlman li an Ayiti. L al fè chemen pou nou. E wi, djaz la gen manadjè. Men fò n di tou, fò n di tou, e non, n ap gen chans pou n jwenn nimewo a. M panse li ka sou CD an, e si li pa sou CD an tou n ap ba l. Fò m di w ke e Klasik pa sèlman gen manadjè, nou pa rele yo manadjè nou menm, nou rele yo ban dèyè djaz la. E djaz la, non, ban dèyè djaz la menm. Djaz la pa gen yon sèl moun kòmsi k ap jere. Fò m di w ke e nou gen Annie Love tou ki bay, li pa dòmi, li pa dòmi. E aplodi Annie Love pou mwen silvouplè. Li pa fasil, li pa fasil pou jwenn nan biznis sa pou jwenn yon fanm ki bay tout li menm, ok, e avèk yon djaz, se pa kòb l ap fè avè nou, se pa peye n peye l, men se kè l ki jis li ba nou epi l vle ede nou epi n ap pouse ba. Men djaz la plen ban dèyè, mande Dorelas l ap di w. Yo mande nou non manadjè a. Lucky. Lucky mèt djaz. Donk, antouka. Non manadjè a, si w gade sou CD a w ap wè l avèk tout telefòn li. Al chèche gen l. Distribisyon poko fèt. Se sa k fè l poze kesyon an. Antouka, n ap avanse. Senkyèm mizik, senkyèm track, Forever. Mizik sa kreye Forever e se toujou Bob Zam nou ka konstate l. E ki eksplikasyon nou genyen de mizik sa Forever? Bon, m ap pran inisyativ paske a mizik prefere pa m. Bèl grenn tèks mizik. It's pretty much a wedding song. Ou meet moun nan, you meet the love of your life, epi rès bagay yo. Nan men yeah, premye dans pou maryaj la. Ou jwenn moun ou renmen an epi rès la vin aprè. So that's a love song, that's a wedding song. E konsa m rele l la, e mizik maryaj la sa li menm. E fò n di se yon mizik ki ekri pa Eli Lapointe, Eli Lapointe. E aranjman ankò yon fwa pa Sexy B. E Ti Pachou, Ti Pachou jwe sou li tou, aranjman pa Ti Pachou fè aranjman Sexy B. E One Entertainment, Pelèj tou, se nèg ki toujou manyen bagay yo, lè bagay yo fin fèt. E plis efò pou nou. E m vle ajoute ke gen cupcake la pou tout moun. E nou pa bezwen fè timidite, nou ka leve pran ti bagay pase nan bouch nou. N ap mande n aplodi Sabrina, Sabrina ki pote bon ti bagay dous sa. E nou pa bezwen fè timidite, se pou nou tout li ye, pa pou mwen sèlman. M deja wo deja. E nou mèt leve pran ti bagay pase nan bouch nou, epi m ap ban ti dlo la tou, yon ti bagay. Nou gen de ou twa kesyon wi la. Lucky pral marye depi w wè sa. Bon. Lucky Emergency Konpa. N ap pran avan oubyen? Non pa mwen se Belame Patrick, mwen soti Ayiti, mwen de pasaj a Boston. E mwen tande anpil bèl kesyon ki te an rapò avèk non djaz la, avèk djaz klasik la. E nou toujou aprann lè n te lekòl diferans ki genyen ant yon grap e yon ekip. Jodi a la, premye volè kesyon an, èske klasik se yon ekip li ye oubyen se yon grap li ye? E dezyèm volè kesyon an, non klasik lan, pami 4 moun ki sou panèl lan, vini de kiyès? Bon, m pral reponn premye kesyon an pou nou. Klasik, li pa yon ekip. Li pa yon grap tou. Se yon fanmi li ye. Jan m di w la, m gen 10 an m ap jwe a nèg sa la. M pa ka separe a misye. M gen 8 an m konn nèg sa la. M gen 5 an m ap jwe avè l. Sa se pa yon ekip. Nou gen blòdè sa a Valdo. M pase djaz avè l. So, m pa wè yo kon yon grap. M pa wè kon yon ekip. Se yon fanmi li ye. M konn bloke, m ka rele youn nan nèg sa yo la pou debloke m. Si m gen yon ekip, fò m ta rele coach la pou debloke m. Si m ta gen yon grap, fò m ta rele pyebwa a pou vin debloke grap la pou mwen. Men se yon fanmi li ye. M bare a 2 zè di maten, telefòn Bob Sam ouvè, pòt Bob Sam ouvè. Pè Zo grangou, frijidè m ouvè pou Pè Zo. Valdo bezwen dòmi, m gen kabann, m gen nat, m gen tout bagay. Se yon fanmi li ye, nou pa yon ekip, nou pa yon grap. Se yon fanmi li ye. Li te poze yon kesyon, li te di kote non klasik lan sòti. Li senp, m pral montre w yon bagay. Se sa k fè l klasik. Fò m di w, se yon pakèt bon jèn jan, se yon pakèt mesye klasik. Fò m di w, se maestro a ki vin a non an. Se maestro a ki vin a non an. Lè misye bay non an, tout nèg di, a, maestro. Epi, premye jwe m pral jwe. Epi, nou wè non an sanble avè l. Nou konprann, epi, ki bay klasik jodi an. Nou gen lòt kesyon? Ok. Non pa m se Lucky Emergency Konpa, nou live sou Jeudi Je t'aime. E kesyon m te poze talè a se pa de mwen menm. E se pa de mwen menm. Microphone nan bay pwoblèm wi. Premye mwen poze kesyon, kiyès ki non ki se manadjè djaz la? Li bezwen non manadjè djaz la e kiyès paske si l bezwen kontakte, si l bezwen kontakte djaz la pou l book djaz la New York, se yon moun de New York ki poze kesyon an. Ok. Manadjè djaz la, manadjè aktif djaz la rele Wilguens Joseph. Si w bezwen kontakte l, w ap kontakte l nan 781 475 70 86. 781 475 70 86. M pa konn si m reponn kesyon an. Se yon kesyon ki gen anpil moun ki poze l. Nou gen Elrich ki gen lòt kesyon a wi. Bon, e lavi m ap chèche se non albòm nan. Si n t ap fè otokritik de albòm sa a nou menm, konbyen nòt nou t ap bay tèt nou? Èske n t ap bay tèt nou 10 oubyen 9 oubyen 8? San ke piblik la poko konsome l deyò a. Bon, albòm sa a, m gen enpresyon moun ki pase lekòl isit yo, m pa konn pou Ayiti, moun ki pase lekòl yo, lè yo bay yon egzamen sou 100, yo toujou ba w yon extra credit for like another extra 10 point. So, mwen lè m te lekòl isit, se 110 la m te konn fè sou 100. So, pretty much, albòm sa a m ba l 110 sou 100. Paske extra credit la, ou pa ta believe sa. E moun ki tande albòm lan ki di m kèt, gon extra credit sou albòm sa a, ou fè 110 sou 100. So, therefore, m te gentan konnen l deja, but piblik la apwouve l. Depi nan videyo a. Nou gen yon lòt kesyon. Wi, alo, bonswa. Bonswa. So, mwen remake nan pifò djaz gen yon pakèt backup singers medam ki toujou byen chante. Men, m remake medam yo konn pa la lè djaz yo ap jwe live. Men pou ki rezon? Bon, anpil defwa, medam yo, ou wè ki jwe live sou stage avèk yon djaz ki gen yon pakèt gason ladan l, oubyen yon djaz maskilen, oubyen kèlkeswa sa w ta di l, medam sa yo, yo konn featuring nan albòm nan. Ki vle di ke si Bob Sam chante yon mizik avèk Princess Jessie, pa egzanp, se nòmal pou Princess Jessie featuring avèk li, tèl ke Master Brain, ann mete Master Brain tankou yon feminen. So lè w ap jwe mizik mwen jwenn yon fanm nan, si Master Brain te yon fanm, se nòmal li ta vin fè pati pa l la avèk li. Men, anpil medam ki chante background vocal, sa rele, li pa oblije pèfòme ak djaz la paske fi sa a gen dwa se pa la l soti, gen dwa se jis Miami w voye pran l. Li spesyalize espesyalman nan sa a. Ok, se sa k diferans lan. Mèsi e nou pral pase avèk sizyèm trak, sizyèm mizik sou albòm Lavi n ap chèche, Klasik, DJ Mayo. Mizik sa rele Chanje vi m, chanje vi m. I'm in love. Yon sèl djaz, yon sèl klasik, se slogan djaz la. Yeah. Chanje Rim se sizyèm track, sizyèm mizik sou albòm nan. On ti eksplikasyon de mizik la. Bon, so mizik la esplike tèt li. Sa se yon nèg ki gen madanm ni, epi li rankontre yon fi. E bon, depi nan premyè bo a, depi nan premyè bo a tèt misye pati. Mizik la di avèk yon ti bo ou chanje vi m. Imajine, avèk yon ti bo ou chanje vi m. E yon ti o o, ah bon, tout moun konn sa. Se pa fè m di sa pou m pa di. Yon ti o o. Sa k pi bèl nan, liy ki pi bèl nan mizik la, li di konsa, ou fè m anvi kite ti madanm mwen. Cheri w ap fè m pèdi tout bon sans mwen. Bay malè. Bon, se sa k rele chanje vi m nan. Sa vle di, gon nèg ki di sa mizik pa m ni. Ou konnen m gen moun deyò, bòs. Ou vle mikwo a? Bon, anyway, se Chanje Vi m, se yon mizik ki ekri pa Sexy Beef ankò. E aranjman pa One Entertainment, Super B Production, Pelèj, Pelèj Charles. E solo Ti Pachou, Bob Zam tout tan. Se mizik Chanje Vi. Si pa gen kesyon, n ap avanse. DJ Mayo, nou mèt fè yon ti jwe mizik lan toujou. Setyèm mizik, setyèm track, nimewo 7, m ap fè l pou li. Mizik sa, mizik sa, m poko ap di anyen de mizik la. Alò, se setyèm mizik ki sou albòm nan. E se nimewo 7 li ye, byen si. M ap fè l, m ap fè l pou li. M pa konnen jan bagay la ye la, pou sa m sispèk. Si m konprann byen, se pa yon relasyon ke l ap chèche, men se plezi l vle fè l. E mwen rès nan nou ki vle. Paske lè nou tande l chante a ak lè l eksplike nou se de bagay diferan. Avan kesyon vini, m ta renmen jwenn yon ti eksplikasyon de mizik sa a. Paske gen 3 akize la, m santi gon bagay ki wrong la. N ap salye, n ap salye G-U, G-U, Rebecca Zama, nou renmen lè atis yo sòti vin bay sipò. E mèsi anpil. E m ap fè l pou li. Nou konn tanperaman maestro a, wi. Nou konn tanperaman l deja. E misye vin avèk sijè a, misye di a, m pral fè l pou li. M pral fè l pou li. Se yon mizik ki ekri pa Eli Lapointe epi aranjman Sexy B for Entertainment. E se yon mizik e m tèlman gen bagay pou m ta di sou mizik sa, m pa kwè sware a ap sifi pou m ta di sa m gen pou di. Se yon mizik m tèlman renmen tou. E m danse l pou kont mwen deja. M pa konn danse men m danse l pou kont mwen. Bon, e moun ki dèyè yo k ap pale a, please. Nou bezwen yon ti atansyon, paske aswè a e klasik li ye. Mèsi. Bon, kontinye. E fò n di ke mizik sa li gen yon pakèt bagay ladan l ke nou pral renmen. Paske m panse ni fanm ni gason, nou gen yon jan nou ta renmen fè l pou li. M pa konn ki fason l ye. E chak gason la, chak fanm ki la, gon jan yo ta renmen fè l pou li, pou vwazen an, pou mennaj yo, oubyen pou mari yo. E n ap gen chans pou n damou mizik sa lè tout nou fin gen albòm nan pou n fè l. Gon jan yo ta renmen fè l pou Bob Sam tou. E wi, wi, pa di anyen. E Valdo, ou pa ta renmen fè l pou li tou? Ou konnen madanm mwen nan sal la, m pa ka di. Madanm mwen nan sal la, m pa ka di. Men m sispèk Kevin gon jan l vle fè l pou li. Bon, 10 sou 10 li ye wi baz. Bèl grenn mizik. If you hear the storyline to it from the beginning to end, it's bagay malè. Si li pa malè, li pa bon. Li pa bon. Nou gen yon kesyon ki vini sou moun ki ap tande sou plizyè live ke nou gen la, men m pral pran Dorilas. Ki plan de strateji ke nou genyen pou kontinye kenbe pami tout gwo djaz ki deja la e ki ap mache nan biznis la? Mèsi El Clasico, se yon atis Boston ki poze kesyon. Bon, e estrateji djaz la, nou gen yon team e tranble, bon, m pap di mo an kreyòl, we have a ball trembling team. Si w vle tradui l, w a tradui. We have a ball trembling team. Yon team tranble grenn pou moun ki pa pale angle yo. So, therefore, team sa l ap travay di anpil, l ap travay di anpil, anpil, anpil pou mennen Klasik kote l ta dwe rive a. Mwen menm, all I have to do is just sit back and focus sou mizik mwen. Ki bon travay ke w te ka jwenn san strès, team nan kanpe l di m konsa, Pè Zo, chita, fokis sou mizik, djaz la, repetisyon, pwodiksyon, epi nou menm, n ap fè l pou rès moun yo. N ap fè l pou ou pou n mennen mizik djaz la kote l ta sipoze rive a. So team sa a, li kanpe dèyè nou, li gen an tèt li se Annie Love, jan m te di la, li gen Sexy Beef, li gen Laurie, li gen One Entertainment, li gen Jem Jem Production, Sabrina, sa se marenn djaz la tou, ok, we got DJ Architect, ou konprann, tout moun ki la a tou ki zanmi nou, Emergency Konpa. Bon, nou tout ki la a nou gen Mitch. Si nou pa t pare pou mennen djaz la kote l vle rive a, nou pa t ap la aswè a. So therefore, you guys are the answer. Mèsi Pè Zo. E m gen ankò, ankò. Bon, mwen tounen, yon lòt kesyon pou nou mesye. Nou konnen ke mwa desanm, e aprè 24 desanm, tout fokis vin sou kanaval. Anpil gwoup lè y ap sòti albòm yo, gen konn sòti an novanm, e pou kapab ba yon ti tan pou moun abitye albòm nan. 24 desanm fin pase, tout moun fokalize sou kanaval. Kisa nou pral gen kòm estrateji aprè le kanaval pou n fokalize pwomosyon sou albòm nan e sou mizik tib ki sou albòm nan? Bon, pou reponn kesyon an, piske nou pa gen anpil tan, Nou te kòmanse travay depi mwa pase, depi 2 zan de sla. Vle di pwomosyon djaz la, li pa rete sèlman rès jou ki rete pou li kòmanse fèt deja. E depi aswè a la tou, ou menm ki potko monte abò, ou deja abò pou pouse djaz la ale. E nou pa oblije fè l kòm tout djaz te konn abitye fè l la nan novanm, septanm, fevriye. Depi mizik la rive sou ou, kèlkeswa l te kanaval, pa t kanaval, kèlkeswa l te rara, depi l rive sou ou, l ap fè efè a kanmenm. E ou pa gen no choice but to play it, listen to it. E l ap fè efè a kanmenm. E nou vle ajoute, nou vle ajoute pou n fè konnen ke travay lan aprè jodi an l pa fini. Pwomosyon fèt chak jou, e menm lè gen kanaval. Nou poko konnen si n ap fè kanaval, nou poko konnen. Nou pa vle di wi, nou pa vle di non. E n ap tann team nan deside sa k ap fèt. Paske nou konnen kanaval li fè pati de kilti nou. E nou poko konnen sa n ap fè. N ap tann team nan. E men fò m di w ke pwomosyon ap kontinye nèt ale. Nèt ale, paske kanaval la se ann Ayiti l ap fèt. Men nou gen yon pakèt Ayisyen isi tou. Fòk yo danse. Fòk yo enjoy yo. E aprè kanaval, n ap gen chans pou nou jwenn yon lòt videyo de Klasik. Sa vle di ke travay lan poko fini. N ap fè tout mwayen posib nou avèk team ke n genyen an pou ke nou kontinye pwomosyon an, pou n ka pouse sa ankò. Gon kesyon ki vini la, èske Klasik ap fè kanaval, piske n konnen moman kanaval se yon fwi pwomosyon ke l ye? Li vini de DJ Mayo. E n ap di DJ Mayo zanmi m mèsi. E fò m di w ke, ankò yon fwa m te di l talè a, gen posiblite. Men n ap tann team nan deside sa y ap fè. E lè sa n ap konnen èske n ap met kanaval deyò. Team nan, sorry Bob Sam, kanaval djaz la gentan ekri deja. Li gentan prepare deja. In fact, kanaval sa a gentan gen 6 mwa depi l prepare. Se son kesyon de èske n ap lage l oubyen n p ap lage l. Men Pèso, fò m di tou, nou poko konn kiyès nou pral kale tou non, e pwoblèm nan sa. Ah, ou genlè vle bay tit, la, tit, tit, tit. Non, n p ap fè sa. Men m anvi kale yon moun, pa gen moun la. A kisa w ap kale l? Gade Djakout m pral atake avèk sa. A kisa w ap kale l? Ou genlè vle bay tit kanaval la. Silvouplè, fèt atansyon. Kanaval la ekri deja, mizik la fèt deja, tout bagay prepare. M pa ka di tout bagay a 100 pou 100, men kanaval la prepare deja. Se yon kesyon èske n ap lage l ou non. Antouka, m pa gen kòlèt pou m pran gagann, men m ap kontan tande l e m ap kontan jwe l nan show. Se te, m ap fè l pou li.